yo e patwon pa ka vin ban m pawòl la. La, la, la m bon sou li menm. A wè papa. La a kounye a m santi m ap travay. La a m ap travay nan bon sans la. Nan bon fòm nan, nan bon. Hey, men zen. Kounye a m gen videyo, m gen foto. La a m p ap lage telefòn nan nan men timoun yo e patwon pa ka fin ban m pawòl la. La a, la a, la a m bon sou li menm. Kòb sa m ap fout manje. Lè mwen makiye m pou misyon an la. M panse se nan misyon an m prale vre. A enèji. Kouzen! Wi. M ap vini. Anben oke kouzen, pa gen pwoblèm. Pa enèji. Ou deyò? M deyò. Anben oke. Oke. Cheri. Oh, ou gentan prè? M ale cheri. Ebyen oke. Pòte w byen, m ap fè 2 semèn deyò. Men ou menm tou cheri. Pòte w byen nan kay la. Oke. Bye. Depi lè kouzine pran m li mete m nan kay la la, li di mwen se byen pase m pral byen pase, jiskaprezan m poko wè anyen e m poko retwouve anyen. Se pa ti tele m ap gade la, si se pa ti kleren mwen m ap bwè la ki pou ban m yon vibe. Bon pandansetan pou jan l di m pral byen pase nan kay la, m poko konprann anyen. Jiskaprezan m poko konprann anyen. M ap tann li. Kòman m kontan mesye. Ta yo di m al nan misyon ankò. Ban m rele Nego. Paske pou jan l di m pral byen pase la mwen menm, ay sa, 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 sa poko pase pa m nan. Pase pa m pou jan, pou jan m ap prepare pou li la tou mwen menm, yon bagay ekstraòdinè. M ap bwè pou li la tou wi. M ap bwè pou li la tou. Bon, kòm li di m li bezwen mwen, m pa konn sa l pral di mwen, paske pou jan m santi mwen menm, li di m ke m pral byen pase nan kay sa la, chè. Kòm li di l bezwen m, bon, m ap tann li. M ap tann sa l ap di m nan. Ay, jou m met men sou li, e kraze mwen. Kraze kòk, nou pral nan batay wi kòk. E poze w. Mwen lè m bwè mwen m pa jwe non mwen. Nego! Vini m pale w. Paske w pran bon nouvèl mwen paske depi maten la ti mizik m ap fè nan chanm nan la wi. Oh sa w gen la w ap fè ti mizik lan? Oh bon e li w bon m fè nan kay la sa bon sa pou m fè ankò w gad tele ret anndan. Ah bon m pale avè w on vye kas nan zòrèy ou talè m jete l. Sa k pase ankò? Ou ka konn sa fè m kontan konsa? Oh, m wè w gon souri sou lèv ou. Wè m ap rejwi la. Rejwi? Ban m ti kal. Sa k pase? Ou pa ta imajine l. Konn sa k pase la? Ou wè Dayou di w sòti? M ap tande. Dayou gon lòt misyon ankò. Se madanm mwen pran nan manti sa vre m di l m pral nan misyon. Tandiske m pa pral nan misyon vre menn. Gade w manke rete kè mwen. Ah ou pa bezwen kyete w. Kounya kè a se kontan l pral kontan cheri. Pou konbyen jou? Oh oh Misye di m la, m tande pastè te rele l, li ka fè 15 jou, 22 jou, pou mwen sa pa gade m. Talè, on bagay ki. Fwa sa pa gen tounen ankò cheri. Talè cheri, on bagay ki sere w ap pale la? Oh oh, sa w fè m la? Konbyen jou, pou konbyen jou li di w? Plis ke 15 jou, di m cheri. Plis ke 15 jou. Epi li apèn deplase la. Ou te, bon l di w, bon l di w l sòti. Fò ta wè sa ou pa l pati a tout valiz li nan men l. Ki pwogram nou? Cheri. Ban m pwogram. Ou konnen, n ap byen pase nan kay, n ap byen pase nan lari. Bon, m poko konn ki kote n p ap byen pase a. Ah mesye, m pral byen fè l. M fè 2 semèn deyò, m ap fè 2 semèn a fanm sa mesye. Mwen te la t ap tann sa lontan. Antouka, pa gen pwoblèm. Wè jan bagay gra nan men nou, fwa sa pa gen retounen. Ou pa bezwen pè. Mwen toujou pè. Ou toujou gon perèz nan kò nou. Talè, kouz, talè, talè. Ki veye kouz sa? Ou genlè pa gen nanm sou ou. Sa k kouz la? Oh, m pa kouz. Talè, ban m pran kò m byen. Ban m pran kò m byen. Nouvèl, nouvèl sa, ban m pran kò m byen. Tande, ban m di w. M pa di w konsa. 2 semèn ou di? M ap pale de 2 semèn. M di w plis ke 3 semèn. Tande cheri, m te di w konsa se lè Dayou la, nou kouzen ak kouzin. Bagay kouzin sa depi w di m nan w fè m fache lè Dayou pa la. Non, ou konnen kòman bagay yo ye. 2 semèn. Ay, plis ke 2 semèn cheri. On sèl bagay, on sèl bagay. Non mesye, depi aprè m pa wè Demoutye non mesye, kyèt, paske m blanch la menn. Kyèt mwen ta tcheke nego paske misye te di m nan semèn yo la ba yo ap bon nan men l. Ah misye on vye nèg li ye mesye, misye on vye nèg li ye. M ap kite yo la menn pou yo kenbe misye menm, pou yo kenbe misye paske misye sa fè sil on vye fanm li genyen l ap mache fè djòlè, li gen fanm nan men l epi li pa vle jere blòdè. M p ap di mesye anyen, m p ap di mesye paske m nan ma nan bagay sa mwen. Cheri, sa sèlman m te gen pou m te di w tou. Pou m ka plis alèz nan kay la, paske kouzen m pati pou 2 semèn, ou gon vye zanmi, gwo vye zanmi, gwo bout fanm ou an. Frè w pati pou 2 semèn oubyen kouzen w? Bon, ou pral di m. Ok, e bagay serye m ap pale avè w la wi, vye gout, vye gwo vye zanmi w lan. Tou mete l a la pòt pou mwen. Diran 2 semèn sa, bon dabò tou di l bon, ou mèt tou rele l di l ou di w mari w pati pou 2 semèn ou tou la pou 2 semèn tou, ou tou deyò. Cheri ou pa bezwen enkyete w. Ou wè depi lè fi sa te vin gate plezi m sou plas lan, ou wè m pa janm wè l ankò, m pa rele l ankò. M pa kwè l ap detounen non. Epi tou, bay moun k ap vin detounen nou, kay pou nou, n ap mache la an bikini, jan nou vle, n ap byen pase. Anplis de sa tou cheri, paske m sonje yon premye fwa mari w te pati. Li manke vin kenbe m nan chanm nan la. Si se pa bon teknik ou, li pran m. Cheri, ann pa panse bagay ki pase. Men èske se pa. Tout sa k pase, pase. Èske se pa, èske se pa yon plan tou? Èske se pa yon plan ki mare pou nou tou nan kay la la? Non, bon, ou konnen premye fwa li pa t ale. Lè fini tou, m pa panse tou, ou sonje premye fwa m te ba li Konprime bagay. Fwa sa m pa ba l anyen, ou wè l ale tèt frèt. Li pa gen okenn anyen nan tèt li cheri. Ou kwè l pa gen dout nan tèt li? Ebyen dakò cheri. Bon, kay pou mwen nèt. M chita la pou kont mwen, m pa gen kontwòl youn nan nèg yo menm. M rele Sonsonn, m pa jwenn li. M rele Nego, m pa jwenn li. Nèg yo ap byen pase menn. M t al lekòl, m pa gen kontwòl youn nan nèg yo la menm. Shit man, fò m chache wè kontwòl nèg yo menm, paske fò m rele Sonsonn menm pou m konnen menm, shit. Gen yon bagay m ap imajine m. Pastè a di li gen yon bagay pou l di m. Si pastè a te konnen, li te fè rapid wi pou l te di m sa l ap di m nan. Paske kè m cho, mwen pa ka tann. Si pastè a te ka fè m chèf kay la, oh, m pa yon fanm tou? Mwen sa m manke la pou m jere pastè a? Fòk mwen bay baby zen sa wi. Yo, avè m wè men nou di wap byen pase men m wè w byen fre, epi tann la gen 1000 goud nan men men men. Move nèg ou ye wi baz. Se kounya m pral byen pase. Mari fanm nan t al nan misyon premye fwa, misyon an pat fèt. Sèt fwa si, mari fanm nan pral nan misyon pou 2 semèn, sè konfime zanmi m. Zanmi m ou mèt poze w. M ap rive sou ou, tout bagay ap nan men w. Semèn nan m ap rive sou ou. Sèlman, m konte sou ou wi frè m. Pa fatige w, m ap rive sou ou. Ou konnen zanmi m wi, m ap rive sou ou. Enben ok frè m. Ok. Kèt mesye, ou kwè se pou yon konplo Daro pare pou neg sa k fè di l al nan misyon ankò a? Paske mesye yo li dekouvèt la, sa Daro l ap travay. Se li pitit misye ye. Waw, sa m ta fè la? M ta rele Negro m di l sa ye. Non. M pap di misye anyen. Antouka, m ap swiv aksyon nèg yo. M ap swiv nèg yo, m pap di misye anyen. Baby pitit, jan m t ap chèche pou m te ba w ti tè di a, m pa janm ka wè w non. Men mwen wi madanm, ban m zen. Pastè a vin sansib pou mwen wi. Li gen yon jan li pale avè m. Waw, mwen pa ka imajine m non. Anbyen Tata, jan m wè a la, ou damou pitit? Mwen anvi damou wi, men, ou konnen. Ebyen, n a rewè. Ala radòt mesye, Tata sa a gen grenn. M santi m fyè wi, m fè yon ti poze la. M gade lè an pase. Vrèman ti bagay bèl. Chaje. Solèy la kòmanse cho. Oh, sa bèl, sa k gen la? Anfòm wi Maria, kòman w ye? Mwen la, yon bagay m te vin esplike w la. Pale la m ap tande w wi Maria. Ou konnen m santi m ye lakay la la, m pa gen moun pou m pale, yon fi ki te bon zanmi m, kounye a la li pa ret sou mwen. M pase la jis pou m ka esplike w yon bagay. Ou pa janm pa vini menm Malika. Wi, pitit. Ou sonje nèg mwen k ap di w yon fi te antre lakay li pou kouzen l lan? M te di w se kounye a n pral byen pase. Tout sa w mennen m la? Oh, sa te konprann. Poko manyen cheri m wè w t ap plenyen, kè w pa kontan. Ah, mwen kè m pa t kontan, kè m pa t kontan vre non. E kè m poko janm fin kontan nan kay la vre non. E lè m deyò m santi m alèz wi mwen. Ki bagay sa w di la? M pa met anyen nan tèt ou, ou t ap pale moun ap deranje nou. Ou pa wè kòman nou ye la? Nou alèz. Nou pa gen pwoblèm. Pa gen pèsonn moun k ap deranje nou? Non. Ou panse gen moun ki ka deranje nou? Ou sonje nèg mwen t ap di w yon fi te antre lakay li te di se kouzen l lan? Se nèg li ye wi. Li antre l anndan lakay li wi pitit. Bon, Malia, anfè nou pa manke pa wè w menm. Ou toujou konn tout koze k ap pase kè mwen. Koze moun pa enterese m ankò. Imajine w chanje paj avè m pou wè mwen menm si m p ap chanje paj avè w. Ou pa wè mwen menm sa de jan m te ye avè w la nou pa t konsa ankò. Eseye vin chanje w ap wè mwen menm avè w nou vin zanmi. Ah sa klè, m ap esplike w yon bagay ou menm ou gentan lwen de la, ou gentan hors du sujet. Nèg sa pitit li pèmèt li trete m de boul farin wi. Bon si se sa ou sanble kwè m. Mwen menm m ap swiv li jiskobou. M ap swiv li jis sa kaba. Nenpòt kote m wè l, depi l ap fè ti bobouzi m ap parèt tankou yon espri. M ap deranje l. Se sa menm cheri. M pa gen lòt kado m te ka fè w kado ti flè sa paske m Sa pou m fè flè w la? Sa pou m fè flè l w ap ban m? Kòman m landyèz la sa di? An m vin la m ap esplike w yon bagay ou menm se yon pakèt. Kòm ou di konsa w ap tounen yon espri pou mesyedam yo, kòm m wè lè w ap mache nan lari a w ap gaye zèl ou w ap tounen zèl ou panse se yon afè yo gen pou yo kase zèl ou kanmenm. Tande lè fi a bra pye l w a di e bra pye ranmi. An tande lè fi a k ap di m boul farin, tande bra pye l w a di e kabiye mal ap di moun boul farin. Rele rele brèt. Sa gen la sa?